bonswa, sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Mwen retounen back ak yon nouvo videyo pou nou mes amours. Ou menm ki gen cheve ki ap kase, yo pa ka grandi, ebyen mwen pote yon tretman ki vrèman bon, yon tretman natirèl ki bon pou cheve anpil. Men, kisa ke nou pral bezwen pou nou ka prepare tretman sa? Sa n ap bezwen, n ap bezwen zonyon, jiwòf, kanèl, jenjanm. Epi lè ke ou fin genyen bagay sa yo, kounye a ou pral prepare l, w ap pran jenjanm nan, w ap pile l oubyen ou graje l. Epi lè ke ou fini, w ap pran zonyon an, w ap kale l, ou rache l. W ap mete l bouyi avèk jiwòf lan. Si ke ou gen fèy womaren, ou ka mete l bouyi avè l tou. Epi, lè ke ou fin mete l bouyi, w ap koule l nan yon paswa. W ap mete kanèl ladan l. Mete li nan yon ti boutèy pou ka jwenn li chak fwa ke ou pral itilize li. Pou pase nan tras cheve ou chak 2 jou. Avan ou pase tretman, ou sipoze idrate cheve ou avèk yon ti dlo oubyen yon ti dlo te mant. Se yon tretman ki vrèman bon pou ka ede cheve w grandi epi pou cheve w pa kase. Mes amours, se sa ke m te pote pou nou. Pa bliye pataje, abòne ak chanèl lan. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!